N ap fè kontak avèk Junior Racine, ki se korespondan pèmanan nou depi ba Latibonit la, ki, wi, wi, yon segond, Racine. Donk, Junior Racine ki li menm ap pral pataje ansanm avèk nou, ansanm enfòmasyon, dènyè enfòmasyon ki genyen sou depatman Latibonit lan, presizeman zòn Pon Sonde, kote bandi ak zam atake e touye yon kantite moun. Donk, mwen m pa vle repete chif ki ap vin jwenn mwen la. E, men vreman, se anpil, anpil moun ki mouri, ki blese nan atak bandi Savyen yo sou zòn sa ki se Pon Sonde. Wi, Junior Racine, ou la? Wi, mwen la, Greg. Wi, bonjour. Bonjour. E nou salye tout oditè Radio Caraïbes yo. Maten an, se avèk yon plezi pou nou retwouve yo, pou nou pale de dram sa ki pase nan Pon Sonde e kòman Senmak leve e kòman Pon Sonde leve maten an. Wi, ki dènyè enfòmasyon, kòman sitiyasyon an prezante pou maten an? Dènyè enfòmasyon ki gen pou maten an, nou kapab di avèk oditè Radio Caraïbes yo, byen bonè maten an, te genyen plizyè cha blende ki deplwaye, ki rantre nan vil Senmak. E aktyèlman ke n ap pale la, cha blende sa yo, yo twouve yo nan zòn Pon Sonde, e espesyalman yo di kote de Savyen, kote y ap batay avèk bandi yo. Alo? Alo? Wi, wi, ou mèt pale, ou mèt kontinye. Wi, e fò n di w ke Guerrier, aprè sa k te pase yè a, majorite moun yo te gen posiblite kote yo te kapab met tèt yo, se Senmak yo te kapab ale. E pifò moun yo, yo te sou plas Philippe Guerrier a. E nou salye efò popilasyon senmakwaz la, anpil moun te pote sipò yo rapidman bay moun sa yo. Koupe. Pou chak moun ki te pase anba dram sa a, pou yo te kapab jere pandan jounen an. E yè swa, otorite yo te fè yon efò pou yo te retire yo sou plas lan, pou yo te mete yo nan lekòl nasyonal yo, pou moun yo te kapab dòmi. Men maten an, byen bonè maten an, nou menm, nou gen tan deplase. Aktyèlman la, e y ap plenyen, y ap mimire pa rapò avèk sa k pase a. Gen moun ki di se pa lè malè a fin rive, se lè sa pou otorite yo ap vini. Se vre, yo kontan, yo wè cha yo, yo menm yo vini, moun yo konprann ke yo kapab respire enpe, men yo panse sa te dwe gentan fèt deja. E nou pral eseye pale avèk youn nan abitan nan lokalite a ki pral eksprime l nan mikwo Radyo Karayib maten an pou l di kòman l santi, kòman l wè deplwayman sa ki fèt maten an. E bonjou Radio Caraïbes, e bonjou Junior Racine. M panse ke se avèk dlo nan je, avèk anpil tristès e n ap fè entèvansyon sa sou Karayib. Men pandan n ap fè entèvansyon an, e nou kapab di, e Dye mèsi, genyen kèlke blende ki rantre nan depatman an. Men blende yo rantre nan depatman an, e n ap klè wi, n ap voye yon mesaj bay otorite yo, e nou sou dout, paske nou sonje sou premye minis Ariel Henry, te gen yon kontenjan konsa ki te deplwaye, ki te gen sòlda militè, lapolis. Lè yo rive, m pral bay langaj kreyòl la, se foulay yo te fè. Ya nou menm jodi a n ap poze tèt nou kesyon, èske moun yo vin rezoud pwoblèm nan? Èske se pa foulay yo vin bay oubyen vin fè yon cho, m pa konnen èske se pa cho kanaval oubyen se blende nou ta rele se cha kanaval, e se mizik, se plezi yo vin pran. Jodi a nou nan fèt akonpli a. E sa bon fè pi gwo masak ki genyen nan tout gang ki egziste, se sa vin fè pi gwo masak sou Pon Sonde yè e ki sot pase la. Sa vle di te plis pase yon ventèn de moun ki mouri e yon santèn de moun ki pran lopital. N ap mande Leta santral e CSPJ, premye minis lan ki se chèf lapolis oubyen chèf sekirite peyi a e direktè Normil Rameau. pase lapolis lòd, DDA lòd pou kraze gang Savyen sa, paske gang Savyen anpeche nou travay latè, l anpeche n al lekòl, li anpeche nou vann, enben jodi a nou rive nan fèt akonpli, nou dwe jwenn souf, nou dwe libere, nou dwe jwenn libète. E nou redi l ankò, pinga se menm foulay premye minis, ansyen premye minis Ariel Henry te voye sòlda militè yo vin fè, se foulay sa a nèg yo vin fè jodi a. Jodi a fò nèg yo vin pou bon, pou nou menm popilasyon Latibonit lan rale yon souf. Vwala, Guerrier, se te deklarasyon youn nan abitan nan lokalite a ki t ap eseye kòmante maten an otou de sa k ap pase la maten an avèk deplwayman ki fèt bò kote PNH la ki reponn rapid. Leta ayisyen reponn a lapèl pou yo wè si yo kapab bay moun Pon Sonde yon souf. E se trè difisil, ou konnen lè sitiyasyon sa yo rive, moun yo santi yo mal alèz, e kote yo te chita, yo pa t gen anyen, gen moun ki te kouri e ki pa t kouri avèk anyen, men Dye mèsi, e moun Senmak te pote sipò yo nan fason yo te kapab pou moun yo sou plas Philippe Guerrier. E m panse pou le moman aktyèl, kote nou ye la, nou pa tande pyès tir, e nou wè Pon Sonde, nou jous sou pon Pon Sonde a, nou wè Pon Sonde trè kalm maten an. Donk, trè kalm, sa vle di pa genyen tire, men s on zòn ki dezè, sa vle di pa gen moun. Li chaje moun ladann. M ka wè 2 ou 3 fanm ladann, men chaje avèk jèn gason. E fò m di w, maten an gen 2 jèn gason ki te dòmi Senmak e ki pran machin rapidman, sanble se nouvèl la yo aprann, yo desann Pon Sonde. Lè w rive nan gran kafou Pon Sonde, ou wè gon gwoup moun ki mase la. Lè w rive sou pon Pon Sonde a, gon lòt gwoup moun ki mase la, paske yo pa ka ale pi lwen ke pon Pon Sonde a, yo oblije kanpe, paske devan komisarya, se pa tout moun ki ka travèse l, ki ka rive. Nou menm, aktyèlman la, nou rive bò pon Pon Sonde a, e nou pa travèse, pa mezi de prekosyon. Gen moun la, e gen moun ki dòmi nan Pon Sonde. Alò, ou di n ke lapolis prezan avèk de blende, y ap fè kisa? Lapolis vini avèk blende yo, se pou yo vin fè yon netwayaj, m panse sa. Non, netwaye kisa? Netwaye kisa? Pou yo vin netwaye Savyen. E mesye yo pa ka vini, deplwayman sa pa ka fèt a tout blende sa, epi pou yo vire, pou yo tounen. Ou ka konprann, Guerrier, e nou t ap di sa. E n ap tou di sa, pandan mesye yo panse avèk Pon Sonde a, fò yo panse avèk delije sou komin Monri, e pou pita pa pi tris. Piske yo tann se lè malè a rive, se lè sa Leta li menm li deplwaye cha blende yo pou vini, pou vin sekirize. M ta swete ke omwen menm on cha blende prezans li ta ye nan Delije oubyen nan zòn Monri a pou sekirize popilasyon an, paske pou evite gon masak ki fèt. Anpil moun ap plenyen, y ap mimire, jan m te di w talè a, y ap di èske tout bon vre lapolis vin regle yon bagay serye, èske cha blende yo vin regle? Yo raple nou ke sa te rive deja, pa t gen anyen k fèt, se sa k fè jodi a yo twouve yo nan kafou sa, yo twouve yo nan sitiyasyon difisil sa. E jiska prezan, Junior, nou pa an mezi pou n bay yon chif sou kantite blese, moun ki mouri nan kad masak sa a. Jiska prezan, ou pa ka poze w pou w avanse yon chif. Ou pa ka di te gen 50, te gen 60, te gen 70 moun. Se sof ke si otorite yo ta resanse, yo ta di men konbyen moun ki mouri, ou dimwens ou menm, si w te sur place lè malè a te rive a, ou te kapab kontwole, ou te kapab di gen 10, gen 15, gen 20 moun. Pa gen moun ki ka bay yon chif jiska prezan. Jan m te di w la, gen de moun kote yo mouri a, yo tou fouye tou, yo mete yo. Gen de moun yo jwenn posiblite y al nan mòg, gen moun tou yo pa wè yo menm. E ta sanble gen kèk moun tou ki mouri, e mesye yo gen dwa pran yo, yo pati avè yo tou. Junior Racine, o nivo de priz an chaj moun ki blese yo nan lopital Sen Nikola, kouman sa ye? Ou tou fè yon founi je gade pou wè kòman y ap asiste moun ki blese yo, kòman y ap pwodige yo swen ke ka yo nesesite anndan an? E m kapab di lopital Sen Nikola Senmak te fè tout efò ke li te kapab yè. E otomatikman, e m panse direktè a lè sa te rive, ka a te rive, li te mobilize tout ekip li pou te pote swen nesesè bay moun ki blese yo. Sof ke pandan jounen an, yo te lanse yon apèl, lopital la te gen yon pwoblèm medikaman, te gen yon lis medikaman yo te drese, yo te di yo te bezwen pou yo te kapab jwenn. E popilasyon senmakwaz la te motive, yo te mobilize avèk kèk responsab, kèk antreprenè pou yo wè dans quelle mesure ke yo te kapab fè lopital la jwenn sa l te bezwen. Pou le moman, piske nou pa Senmak maten an, nou pa konnen kòman sa li menm l ap evolye. Dakò. Mèsi anpil, Junior Racine. N ap raple ou se korespondan pèmanan nou depi Sen Mak.